Gen yon fyèv k ap sakaje prèske tout mond lan kounye a. Ayiti, Jamayik, Caribbean lan tou. E m gen 3 jou ak fyèv la. Kò m kraze, zo kraze. M pa byen menm. Jodi a menm, pandan m ap pale avè nou la a, se nan travay m ye. Gon etranje ki di m, a, gon ti kleren ayisyen la, m wè, ki bon anpil, ou ka bwè, paske m te gen fyèv la, kan m fin bwè l, m bon. M di, a, m p ap bwè kleren non, papa, paske m fè tansyon, se yon bagay m ap bat m evite, m pa vle bwè kleren. Epi, m di, a, ban m eseye sa misye di a. Epi m ale nan store ayisyen. Sa make tas doudou. M achte sa pou 5 dola, 5 dola ameriken. M bwè l. M poko kite travay la la non. M pa menm pran inèdtan ankò. M pa santi m frèt ankò. M pa santi zo m ap kraze ankò. Epi m te gen gòj mwen yon sore throat. Gòj mwen, m pa sonje kòman m di sa byen an kreyòl. Wi, kòm m te, gòj mwen t ap grate m epi menm dlo m bwè epi m santi dlo ap desann ak doulè. Ou konnen depi m fin bwè sa, tas doudou sa, men ki kantite m bwè ladan l. M poko fin bwè rès la non, m pral avè l lakay. Depi m fin bwè l la, m pa santi frèt, epi m pa santi zo kraze ankò. M pral kontinye bwè rès la lakay. M p ap fè reklam pou tas doudou, paske m p ap vann li, epi m pa konnen distribitè yo tou, m pa rekonèt distribitè yo. Ok, see you tomorrow, alright. M pa rekonèt distribitè yo. Alò, kòm m ap fè reklam pou li, si distribitè yo vin reyalize ke tas doudou a vin vann anpil akoz de sa m di an, yo vle rejwenn mwen pou yo ban m yon pousantaj, m ap twò kontan. Men m senpleman vle pataje ti videyo sa ak tout moun paske gen anpil enfòmasyon nou jwenn, se sou entènèt, donk moun jwenn yon bagay, pa kenbe l pou ou sèl, pataje. M fè videyo a, se pa paske m bezwen moun wè sa. M fè videyo a paske m bezwen voye yon prèv tanjib ba tout moun. Men kantite m bwè, men ki efè li fè sou mwen. M ap di tout moun ki gen ti fyèv la, nou mèt eseye l. M jwenn solisyon, petèt nou menm tou, nou ka jwenn yon solisyon.